Bonswa tout moun, se yon plezi pou m avèk nou apremidi sa, m pral pou m fè videyo sa. E kòm anpil moun te mande l, e sijè de dout ki gen pou yon moun abone avèk yon chanèl. Pa egzanp la, nou gen yon chanèl ki ouvri, ki chanèl pa m nan, kote ke nou wè non chanèl la, nou wè email ki asosye avèk chanèl la, epi nou kapab wè videyo ki nan chanèl la. Kounye a m prale rapidman antre sou yon videyo kèlkonk chanèl la gen. M ap antre sou videyo sa kèlkonk, epi m kapab pataje videyo sa avèk nenpòt moun. M ale la, m kopye link lan, epi m vini la, m ka voye l bay nenpòt moun sou WhatsApp. Men nan ka sa, m prale, m antre la, m antre sou videyo a. Kounye a, m prale antre sou yon chanèl. Pou w gen yon chanèl, ou sèlman bezwen yon kont Gmail. Pa egzanp, vin la, m pran email sa avèk modpas sa. M vin la, sou nouvo yon lòt navigatè. M ap vini la, oubyen yon telechajè, jan nou rele l an fransè a. Navegador se non espanyòl la. M ap tann videyo a chaje. Imedyatman videyo a chaje, m wè ke m ka abone. Kounye a, m klike sou abone. Yon fwa ke l abone, li di konsa fò m antre sou yon kont. M antre sou yon kont. M te gentan kopye email la avèk modpas la. Kounye a, m senpleman tann paj la moute pou m kapab antre email mwen avèk modpas mwen. Yon fwa ke m antre email mwen, li ban yon lis email, m di se pa kont sa m ap itilize. M pa gen nan lis mwen, m ap tann paj la moute. Sonje ke men chanèl la. M kopye link lan. Pa egzanp, si m bezwen voye chanèl la ba yon moun sou WhatsApp, pa egzanp, m ta voye l ba yon moun, moun sa m ap voye l ba li. M klike sou li epi m mete non l la, m klike link lan, sa se non email la ki te monte. M klike pa egzanp, m vini la, m pran link chanèl la, m kopye l, m voye l bay moun sa. Sonje ke objektif la se pou m te kapab montre w kòman abone a chanèl la, men email la m genyen an. M antre sou, m vini la, m pral antre email la avèk modpas la. Sou telefòn nou byen fasil, paske nou toujou, nou tou gen email nou ouvri sou telefòn nou. Email la toujou ouvri sou telefòn nou, imedyatman nou antre sou YouTube. E aplikasyon YouTube nou gen sou òdinatè a, sou gen telefòn nou an, sou telefòn nou an. N ap senpleman antre sou li, epi nou dirèkteman nou antre nan chanèl la. Epi ke nou klike sou link la ke m voye ba nou, swa sou WhatsApp, swa sou Facebook, sou menm si nou ta voye l sou yon mesaj dirèk, yon fwa ke nou antre l, n ap tonbe dirèkteman nan chanèl la. M pral mete link chanèl la la. M gentan antre sou chanèl moun sa, sa vle di kont Gmail moun sa. M antre sou li, imedyatman m antre sou li. Kounye a l pral di m, èske m abone a chanèl la ou non. Pa egzanp la, m vini la, imedyatman m gentan wè moun sa, li te abone avèk chanèl la deja. Fò l di suscrito, sa vle di moun sa abone deja. Kounye a, si pa egzanp, moun sa pa t abone, m pral wè si m pa jwenn yon lòt moun ki pa abone. M prale soti la, m prale pran yon lòt email. Si moun nan li pa abone, li p ap ban m ti opsyon l sot ban mwen an. Si w wè l ba w opsyon sa, se paske moun nan abone nan chanèl la deja. M pral antre sou yon lòt chanèl. Sa vle di depi w gen kont Gmail, ou gen yon chanèl. Ou pa bezwen, se pa yon big deal pou kreye yon chanèl. Depi w gen kont Gmail la deja, ou deja gen aksè avèk chanèl la. Sa vle di, nenpòt kont Gmail, nenpòt kont sa yo m ta rantre sou li. M pral rantre sou nenpòt kont sa yo. M pral rantre sou nenpòt kont. Depi ke li abone a chanèl la deja, ti bouton l te ban mwen talè a, l ap di n konsa li suscrito. Si li pa di suscrito, oubyen abone an fransè, se ke mwen m kapab abone ladan. Yon fwa ke nenpòt videyo gen sou YouTube, depi ke m klike sou videyo a, depi ke m klike sou videyo a, y ap di m si m abone a chanèl sa deja oubyen si m poko abone avè l. Pa gon videyo ki moute sou YouTube ki pa fè pati de yon chanèl. Nenpòt moun ki moute yon videyo sou YouTube, nenpòt ki atis ki se videyo foutbòl, se yon chanèl ke li ye. Pa egzanp, moun sa, moun sa rele, mèt chanèl sa, li rele, m pral ba non nou, li rele Louisette Pierre. Sa di men email li. Moun sa li menm li poko abone a chanèl la. M annik klike sou sa ki di subscribe. An espanyòl, li t ap di, sa se suscribirse an espanyòl. An franse, li t ap di abonner. Kounye a, m klike sou li la. Epi, m mete ti klòch la pou m ka di nenpòt notifikasyon ki genyen pou yo ka fè m konnen. Kounye a, m ka like videyo a. Epi, m ka tande sa videyo a di. M pral fè yon ti tande tou piti kisa videyo sa ap di. Moman sa a rive pou nou envite ou pou w kapab ofri nou pitit ou yo, ofri nou nyès. Enben, ok, mèsi. M swete ke nou pratike sa, epi nenpòt videyo ke m mete sou chanèl la, nou ka toujou gen aksè avè l. Mèsi.